Salut mes loulous, mes coucous, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès se fanm gwo mòn nan k antre lakay ou. Ann enjoy ti tèt videyo a. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, mbuso wami awukholana, ilondoloze. Wè mwen menm, m bay madan marye vag. Dayè m ba yo 20 plòm. Pase moun sa yo tèlman egzajere, 10 plòm twò piti pou m ba yo. M ba yo 20 plòm. M respekte tout madan marye. M gen respè pou nou tout paske nou se madan marye. Men, gen de moman nou rive nou egzajere anpil. Nou toujou konnen mari nou pa ka fè anyen. Mari nou se ti sen legliz. Se fanm ki toujou ap pran mari nou, fanm ki toujou pa kite mari nou an repo, fanm ki toujou kole nan mouda mari nou. Non! Poukisa? W al sou telefòn mari w, tann mari w ap dòmi, al chache telefòn li, chache nimewo, epi pou nou tonbe rele fanm. Nou wè ki ekri l. Hein? Ou rekonèt fi a? Fi a te lekòl menm kote ansanm avè w, w ap rele l la. Poukisa w pa mete nan tèt ou se mari w ki pa ba w respè? Mari w ki pa valorize w? Ou pa ka wè sa? Oo, entèl ap pran mari m nan men m. Mari w pa t konnen l te gen madanm? Èske fi a te voye lèt bay mari w jis kote l te ye a? Gade cheri, se mari w ki dwe w valè, ki dwe w respè, tande mi amor. Sa mari w pou genyen. Ou jwenn yon fanm ekri mari w sou telefòn, w ap pran nèg la, w ap mete l chita, w ap mande l keloke. Si te tèt li w ap kase pou kase tèt li pou l kite vagabon. Fi a pa gen anyen pou l wè. Fi a t ap mache mache l nan wout li byen pwòp. Nèg la te kouri dèyè l, li mande l nimewo, fi a li menm cheri l ap ekri a nèg la. Li pa bezwen konnen. Se nèg la ki dwe w respè, ki dwe w valè. Ok?